E m pa ka di m pa fè kou paske quand on est professeur, on est professeur dans l'âme. E sa ki ban m tout sajès mwen genyen tou menm. M te fè 7 an ap ansenye. M te fè 7 an ap ansenye. E m te ansenye matematik de la sizyèm a la reto. E m te ansenye fizik nan tèminal reto filo. M te konn fè kou nan lise Dèlma, m te konn fè kou nan... Ou menm sa, wi? Yes, dans collège Galiléen. Ou menm sa, wi. Yeah, man. E m fè 7 an, men aprè 2010, se aprè 2010 mwen kanpe fè kou. Paske m te vin kontrenn pou m pase egzakteman 4 mwa Etazini, ke m pa t, se yon ide m pa t twò renmen vre. Sa te fè m mal, men e aprè men m te vin kanpe fè kou. Paske, pa bliye men, se rap m ap rap, se pale. Matematik men, se te plis pale l te ye. Bon, se plis pale li ye an jeneral. Se eksplikasyon ki pi enpòtan. Ou konprann? So, li te vrèman di pou mwen, sa k fè m te deside kanpe, men. Se tout sa m sakrifye pou Rockfam tou. M sakrifye anpil bagay, men. M sakrifye pitit mwen, men, ki Etazini, ki pa janm ka viv avè m. Paske tou senpleman, m dedye vi m avèk Rockfam. E m panse pitit mwen konprann batay m ap mennen an tou. Ou gon lòt kesyon, èske Djaby toujou nan Rockfam? Djaby te ekri Rockfam yon lèt, se te an 2000, aprè kanaval Fantom pran kouman, se te an 2015, kote misye di nou ke li pa disponib pou Rockfam ankò. So, Djaby pa nan Rockfam. Se pa moun ki mete l deyò, se misye ki kanpe, ki kanpe, ki retire tèt li nan Rockfam. Yeah, that's it. Gon moun ki mande l. M la wi. Ya, gon moun ki pale de lopital jeneral. M di yo, nou pa panse avè l kounye a, paske nou pa ta ka fè ti live. Ti kòb nou pral pran pou n al bay tout lopital nan peyi a, mezanmi. Fòk mwen fè, menm jan gen lòt djaz ki te fè pou lòt lopital, m panse gen Kenny Way sot fè yon bagay la pou lopital jeneral. E m panse an atandan, mezanmi. Lopital Pòdepè a pa gen pèsòn ki t ap janm panse pou li. Ok, so, ann fè ti sa nou fè a. Ann bay lopital Immaculée Conception, paske se la m fèt, se la tout nèg Rockfam ki nan Rockfam, ki se moun Pòdepè, se la nou fèt. Ann bay lopital la ti sa, epi ann bay lopital Lapè a sa n gen sipoze ba li a, ki se lopital nan Dèlma. Atros. Yeah. Kòman relasyon ye antre Rockfam e Barikad kounya la, kòman relasyon ye antre Atros e lòt rapè Barikad yo tankou Izolan, Fantom, Breaks, Brital, kòmsi, kòman relasyon ye lè nou kwaze, kòman sa ye? Vinci man, avan tout bagay man, nou grandi man, nou granmoun. Jounen jodi a m panse man, m gen 3 pitit man. Yow, m pa kwè se pou bif m pral panse. Ok, ap toujou gen bif mizik, paske si on nèg Barikad fè on bagay man, se nòmal man, on nèg Rockfam. Pa egzanp, si ou wè Rockfam soti on mizik la ki gen rapò avèk spaghetti man, Barikad soti on mizik ki gen rapò avèk dlo. Y ap fè yon jan kanmenm yo jwenn mwayen yo mikse yo. Ou konprann sa m di w la menn? Sa ap toujou egziste. Men, dènyèman menn, avan Fantom fè live la menn, nou t ap chat sou WhatsApp. Izolan menn, a plizyè repriz nou kwaze nan yon seri de pwojè, tankou sitou bagay ki regwoupe atis yo. Bricks tou menn, bon, madanm Bricks se bon zanmi m. Gabriel se bon bon zanmi m. Ou konprann? Ok. Bon zanmi m menn. So, m panse menn, men nèg m pa janm wè vre menn. Gen lontan m pa wè misye se Konda Gana menn. But m sonje yon lè menn, lè bif la te rèd. Lè bif la te rèd wi, m te kwaze ak Konda Gana menn. Kafou Ayopò nou te bay bèl akolad. Non, Konda Gana, Konda Gana pa nèg kòmsi, m pa, misye pa nan koze moun non. Yeah man. On nèg poze l ye. M panse nou grandi menn. Se byen. Nou grandi. Se byen.